Ebyen, fò m di nou, medam e mesye, ou wè fondatè sa yo k ap di ke, donk, medya pa ede yo an. Ebyen, lè yo pale de medya, ou konn de kiyès yo pale? Lè yo pale de medya, yo pale de Guy Wewe, yo pale de Konpa Events, yo pale de Gade Dodo, yo pale de Sè Gogogo, yo pale de Pipo Saint-Louis, yo pale de Polo Fusion, etc. Kisa m vle di pa la? Se kisa? Se paske nèg yo, ebyen, yo toujou mete nan tèt yo, ebyen, se animatè, ok, animatè, m kapab di, e ki genyen, donk, alò, dizon mye, ki gen yon bon ti tan nan biznis mizikal la, oudimwens ki plis koni. Enben, se nèg sa yo, fondatè djaz yo pran pou medya sèlman. Men nèg yo bliye jèn animatè yo. Tande sa m ap di a byen. Nèg yo bliye jèn animatè yo paske depi nèg yo pale de medya, medya pa ede yo, yo tou gentan pale de nèg sa yo ki gentan gen gwo non nan biznis lan, ki gen anpil tan, 10 an, 11 an, 13 an, 14 an, 15 an, 20 an. Yo pale de Carel Pedre tou. M pa konn si nou konprann. Poukisa m di sa? Se paske menm fondatè djaz sa yo k ap plenyen, k ap di medya pa ede yo an, alòske gen jèn animatè ki sitèlman bakòp yo, men yo pa bay jèn animatè sa yo valè. Tande byen sa m ap di a. Pandan ke y ap kriye, y ap di medya pa ede yo, e lè yo pale de medya yo menm, pou yo menm, medya se Guy Wewe, se di yo sa. Se lòt nèg m sot site yo. E poutan, depi w pale medya, medya, medya rete medya. Ok? Medya rete medya. Pa gen kesyon de ti animatè, pa gen kesyon de gran animatè, non. Se menm travay la k ap fèt. Yon animatè ka gen yon kapasite anplis ke yon lòt, oudimwens, yon animatè ka plis koni ke yon lòt. Men gen animatè ki plis koni ke yon lòt, epi lòt la menm ka fè travay la pi byen ke sa ki plis koni an. Men nou menm fondatè djaz, nou gen de bagay ke pou nou retire nan lespri nou tou. Antanke de mizisyen ki gen yon kantite de tan nan biznis mizikal la, il lè ke pou nou sispann minorize travay jèn animatè yo. Menm si jèn animatè yo ap fè bon travay, yo fèmen je sou yo. Epi w tande y ap pale de medya pa ede yo. Enben medya, lè nèg sa yo pale de medya, se nèg ki gen 15, 20 tan nan domèn nan. Si m manti n a demanti m. Enben se youn nan bagay ki fè ke y ap soufri tou. Y ap soufri. Alòske gen jèn animatè ki sitèlman byen travay nan HMI sa a, yo gen dwa poko gen yon gwo non nan biznis lan, men yo sitèlman ap fè travay yo trè byen, e yo gen moun k ap swiv yo, yo gen moun k ap tande yo. Ok? Ou se yon jèn animatè k ap byen travay, ou mande atis la yon entèvyou, l ap woule w. Li pa vle ba ou l. Poukisa l pa vle ba ou l? Paske l konnen ke ou pa gen 500 moun, 1000 moun k ap gade w. Epi yo menm, yo pa rann de kont ke gen de animatè la k ap fè cho, se wobo yo genyen. Ok, yo pa rann de kont sa se wobo yo genyen. Donk, jounen jodi a la, medam e mesye, majorite nèg sa yo ki gen non nan biznis lan, nèg yo plen wobo, sa k rele wobo a. Nou pa ka demanti m. Imajine w, Guy Wewe, al gade paj radyo Guy Wewe, konbyen moun ki abòne. Al gade paj show Gade Dodo, Konpa Event. Lè nèg sa yo konn ap fè show, yo konn ap gen yon 200 grenn moun wi. Kote tout moun sa yo? M pa konn si nou konprann. Kote tout moun sa yo ki abòne? Dèfwa lè nèg sa yo, ou wè pil moun ap gade yo, se wobo. Randevou a. Donk sa m ap di a la, m konnen l trè byen. Yo ba w opsyon menm lè w ap fè yon show kote ke ou ka peye. Epi pandan w peye epi w ap wè pil moun ap gade w. E poutan, pa gen anpil anpil moun vre. Enben, m konnen dèfwa ke rezo sosyo a, e li timid. Lè m di timid, kòmsi ou prèske pa wè moun, tou sa, depi se pa zen, tou sa. Men, si ke ou gen yon paj radyo, zanmi m, ki gen plis ke 200 000 moun ki abòne, ou pa ka fè cho pou ap fè yon 200 grenn moun non. Alòske pandan ou fè 200 grenn moun nan, ou konn ap fè 20 000 moun, ou konn ap fè 30 000 moun, ou konn ap fè 40 000 moun, epi w ap fè yon 200 moun, yon 300 moun, kot tout moun sa yo? Donk, gon pakèt nèg nan HMI lan la, ki gen gwo non, yo gen yon kantite de tan nan biznis lan, yo plis fè yo konfyans ke nou menm ki se jèn animatè k ap fè yon travay ekstraòdinè, k ap byen travay, k ap fè analiz nou, k ap ekilibre analiz nou. Men se nou menm yo plis maltrete. Se nou menm yo plis pa bay valè. Men gon yon jou n ap konprann travay yo. Gon yon jou n ap konprann travay jèn animatè yo. E m swete ke jèn animatè sa yo just rete fokis. Yon jou y ap konprann. Y ap konprann. E mwen menm, m ap travay. Depi m te mande yon atis entèvyou, li pa janm vle ban mwen l. Lè m eklate a, m p ap mande l. M p ap mande l entèvyou. Sa se mwen menm, m p ap mande l entèvyou. Mwen menm sa m ap fè a ke m konnen l, m pwofesyonèl, m pa k ap jwe avèk sa. M pa k ap rape de, ranpe, dizon mye, ranpe dèyè atis pou entèvyou, tou sa. E paske mwen menm, m mye plase pou atis la ta plis bezwen m. M ap redi sa ankò. Mwen menm antanke yon animatè, mwen mye plase pou atis la ta plis bezwen m ke mwen menm m bezwen atis la. Se pa paske m di konsa, se atis la ki bezwen mwen m pa bezwen l. Non, se pa sa m di, oke? Men mwen menm mye plase pou atis ta va ap chèche m pou l ta mande pou m fè entèvyou, olye ke se mwen menm pou ki ta va ap mande atis fè entèvyou. Donk nòmalman, medam e mesye, anpil jèn animatè la ap pouse djaz yo, yo renmen djaz yo. Epi pandan ke jèn sa ap travay pou djaz la, epi alòske menm nèg sa yo ap plenyen, ap di medya pa ede yo wi. Paske nan tèt yo medya se nèg ki gen 10 an, 11 an, 12 an ki medya. E poutan yo fè yon gwo erè. Ebyen se sa k fè tou, ou wè gen yon seri de albòm ki sòti yo pa janm ka mache. Paske yo inyore travay jèn animatè yo ap fè. Yo inyore radyo tradisyonèl. E radyo tradisyonèl p ap janm pèdi chèlbè. Lè m pale de radyo tradisyonèl, pou moun ki pa konnen, se lè ke w ap koute radyo a sou frekans, tou sa. Se radyo tradisyonèl. M pa konn si nou konprann sa k ap di an la. M gen kèk nèg la m mande entèvyou. Nèg yo fè tankou yo pa wè mesaj. Nou konn pale, tande wi, nou konn pale. Lè m mande entèvyou yo fè tankou yo pa wè. Oudimwens, l ap panse pou mwen. Lè sa menn, se ri m ri. Bon m di nou, ki, m te tcheke yon atis, Richard Cavé. Richard Cavé, m te tcheke misye. Ou tande sa misye di m, l ap panse pou mwen. Apre sa m ri Richard Cavé. Si m mande w yon entèvyou, ou pa kapab, w ap just di ou pa kapab, ou pa gen tan, ou pa gen, misye di konsa l ap panse pou mwen. Ou konn kisa sa vle di? Sa vle di l ap panse pou l wè si l kapab. Èske yon animatè ki gen anpil tan nan domèn nan, ki trè koni, èske l t ap di sa? Li pa t ap janm di sa. M pa konn si nou konprann sa k ap fèt la. Alòske ou renmen atis la, ou sipòte l, e pandan w ap sipòte l la, epi l pa konn valè w. M pa konn si w konprann sa k ap fèt la. Epi anpil nan yo ap plenyen medya a pa ede yo. Ti Joe Zeni. Ti Joe Zeni. M sonje yon lè misye t ap di, a medya, medya pa ede, pa ede l, bagay sa yo, tou sa. Men pou Ti Joe Zeni, medya se Guy Wewe. Pou Ti Joe Zeni, medya se ki di yo sa. Medya se Wilfrid Petit Frère 3 pou 5. Medya se Gade Dodo. Pou Ti Joe Zeni. Alòske gen jèn k ap sipòte. Gen jèn k ap sipòte Ti Joe Zeni. Mwen menm, mwen sipòte Ti Joe Zeni. M pa konn si nou konprann. Gen lòt atis, m ap sipòte yo. E travay mwen, medam e mesye, donk m p ap ban nou manti. Mwen menm se yon nèg ki konn travay e ki konn sa k rele biznis sa a w ap gade an la. E se sa k fè ke m gen kèk djaz m ap travay pou yo la, yo pa janm regrèt difè ke yo te fè chwa de mwen menm. Paske mwen menm, e lè w tande m ap travay pou yon djaz, m ap vann yon djaz, monchè m vann li trè byen. E koulye a la a, gen moun ki pral poze kesyon, e bon kòman ou pa gen yon gwo non nan biznis lan, kòman ou ka fè vann yon djaz? E vre, se lè w chire a. Se lè w chire a, zanmi m, toutotan ke w ap fè moun ap tande mizik djaz la, toutotan ke w ap pale de atis la, w ap pale de djaz la, toutotan ke w ap fè cho, lè w fin fè cho, w ap koupe ti bout videyo, voye nan plizyè fowòm ou ladan l. Mete l sou stati w, voye l sou WhatsApp zanmi w, pibliye l. Ok, mete l sou Facebook. E vann w ap vann atis la. Menm si atis la ta gen yon pi gwo non pase w. Men medya rete medya, animatè rete animatè. Gen moun k ap souzestime donk travay yon jèn animatè pandan ke l poko gen yon milyon moun k ap gade l, pandan ke l poko gen 1000, 2000 moun k ap gade l, donk yo konn panse ke jèn sa pa ka fè travay la oudimwens li pa bon. E poutan se la ke nèg yo chire. Se la ke nèg yo ap pran move kou. Paske nan nèg ke nou kwè ki ka fè yon swa yon pwomosyon. E menm nèg sa yo, depi swa yo fin pibliye yon flayè, nèg la fini, li pa bezwen konn anyen. Li gen non depi l pibliye yon flayè tou sa. Men yon jèn animatè ap pran sanl, lap pran tanl, ok poul fè yon pwomosyon paske l konnen lap travay pou yon djaz ki gen non deja, li pa tap janm renmen. pou l ta pèdi djòb la, li oblije ap fè tout sakrifis pou l fè travay li trè byen. Pou lè kontra l fini, pou yo ka renouvle l. Men nèg sa yo ki te deja gen gwo non nan biznis lan, lè w bay nèg la fè yon pwomosyon, nèg la ka menm neglije. Li neglije, poukisa? Li gen gwo non nan biznis lan, donk si yo retire pwomosyon sa, l ap jwenn lòt. Epi l neglije. Epi nèg la pa sou fè travay la trè byen non. Men yon jèn animatè ki konn travay, ki konn domèn nan, lè w bay jèn sa fè yon pwomosyon, l ap fè l tout bon. E m ap pwofite di sa la, dèyè mikwo sa jodi a. Jounen jodi a la, Disip gen dwa pa konn valè m. Staff Disip gen dwa pa konn valè m koulye a. An verite. E m pran Bondye kòm temwen m. Pa gen okenn lòt animatè k ap pi byen travay pou Disip ke mwen menm. E m pran angajman m pou m di sa. E m di l ak tout kè m. Pa gen yon lòt animatè ki ap pi byen travay ke Disip, pou Disip ke mwen menm. M ap redi sa ankò. Sa m pral di a, m pran l. Mwen angaje pou m di sa. Pa gen okenn lòt animatè k ap travay pou Disip ki travay pi byen ke mwen menm. Men se mwen yo plis minimize. Pandan ke yo konn sa, yo konn sa. Men se mwen menm yo plis minimize. Ou konprann? Kòmsi se yon piti bagay sa yo. Alòske, travay m ap fè, sakrifis m ap fè, m pa kache di nou, animatè yo p ap fè yo. Ki animatè pral rete nan yon fowòm? Di m non, ki animatè pral rete nan yon fowòm? Lè w fin fè analiz, lè w fin fè yon cho, ou pase mizik djaz la, epi w pral nan koupe ti bout videyo pou w ap pataje l nan plizyè fowòm, lè y ap fè deba pou w ap pale de djaz ou. Di m ki animatè k ap fè sa? Kounye a la, ou pral di Guy Wewe pral fè l? Ou pral di m se Gogogo pral fè l? Ou pral di m Polo Fusion pral fè l? Ki nèg ou pral di? Ou pral di Diyo sa pral fè l? Men se mwen menm ki plis kòmsi pa gen valè. Donk jodi a, e m ap chwazi pran desizyon m. E desizyon m, m ap pran, se desizyon m. Depi yon moun ou pa konn valè m, epi m just pa rete sou ou. Valè a, fòk ke ou konn valè yon moun. Fòk ou bay valè. Lè ke ou konnen yon moun bon, ou pa rete kòmsi pou w ap fè tankou w pa konn sa. Se pou ou bay valè, ou moutre l ke sa w ap fè a, ke sa moun nan ap fè a l bon. Donk mwen menm antanke yon jèn animatè, e kote ke m gen anpil je ki fikse sou mwen. Bagay la se travay ke l ye. Jounen jodi a la, kote m te ye a, se pa la m ye. Oke, kote m te ye a, se pa la m ye. M ap pike pi devan. Men gen anpil moun ki konn toujou pran pòz y ap ede w e poutan se pa vre. Donk pandan ke ou menm w ap fè yon bon travay, moun nan ap felisite w, l ap di w ap fè yon bon travay tou sa, epi l pa janm ede w. Moun nan konnen ke men kòman l ka ede w. Ede a se pa kòb sèlman non moun ka ba ou pou l ede w. Konprann sa m di w la? Men si moun nan konnen ke a si l fè sa e pou animatè a, donk l ap gen yon ti vizibilite anplis. E si w fè l, sa p ap deranje w. Poukisa w pa ka fè l? M pa konn si nou konprann sa k ap fèt la. Donk, se sa k ayisyen an. Men anpil moun, yo pa konprann. Oke? Yo pa konprann. Donk, nòmalman, mwen menm, e m vin kanpe yon jan la. Depi yon moun ou pa konn valè m, m pa konn valè w tou. Men si w konn valè m, ou p ap fè tankou ke ou pa konn valè m. Fòk ou demontre sa. Epi m ap anbrase w. Men depi ke ou pa pran m pou anyen, w ap minimize travay mwen, zanmi m, m gentan pa rete sou ou tou. Lavi a pa mande sa. Nou menm Ayisyen, nou minimize moun twòp. E se sa k fè jounen jodi a la, gen anpil moun ki pran kou. Anpil moun pran kou. Anpil moun pran kou. Ok? M konnen la, nan domèn nan la, gen nèg yo bay kòb pou fè pwomosyon. Nèg yo manje kòb yo, wi. Yo pa fè pwomosyon. Alòske, gen jèn animatè la ki sitèlman ap byen travay, si w ta bay jèn sa fè yon pwomosyon pou ou, li sitèlman ap fè djòb la trè byen, anfen. Men w ap minimize l. Travay li. E mwen menm jounen jodi a la, jodi a ki se mèkredi, se sa? Mèkredi? Èske se mèkredi? Ok? E non, jodi madi. Madi. Jodi a ki se jodi madi. Ebyen, m p ap ba w manti. Fò m di sa. Yon moun ou ban m valè, m ap ba w valè tou. E jan m sot di a la, jounen jodi a la, m gen anpil fanatik Disip k ap minimize travay mwen. E gen anpil nan yo tou ki renmen travay mwen. Men, kisa w konnen? Pandan yo renmen travay mwen, yo p ap ede m non. Ou konn poukisa? Yo p ap ede m pou m pa fè hit. E an verite, ou pa gade m, gon lòt k ap gade m. Oke? Ou pa vle m fè hit, m ap fè hit nan boul figi w. Se konsa, se konsa biznis lan ye. M ap fè hit nan boul figi w. Pandan ke ou di travay sa li pa bon, gen yon lòt ki sitèlman renmen l. Se konsa. Bon m ban nou yon ti istwa. Gen yon, m t ap fè yon show, men se te show Club Disip. E gen kèk moun ki te nan yon fowòm Disip. Epi gen yon jèn ki sitèlman renmen show a, e m gen anpil moun ki renmen show mwen, patnè m. Si yon moun ap fè bagay ipokrizi, w ap di m gen yon vye show. Mezanmi m, si w vle pale verite, ou pa vle kache verite a, w ap di m gen yon bèl show wi. E gen yon piti ki te di konsa, a misye ap fè show, animatè ap fè yon show, Club Disip. Ann al bay love la non. Ou konn kisa, kòman l te rele, alò dizon mye kòman l te reponn? Li di konsa, an se mwen pou fè l fè hit. Ban m reprann pou nou. Pandan m t ap fè yon show Club Disip, epi gen plizyè moun ki nan yon fowòm, fowòm Disip. Epi gen yon jèn ki di konsa, animatè ap fè yon show la, show Club Disip, anpil konpa, bèl bagay, bèl analiz. Ann al bay love la non. Moun nan te reponn! Li te di konsa, si se li pou fè m fè hit. Èske n konprann? Sa vle di, pandan ke moun nan gen dwa renmen sa w ap fè a, epi li menm l ap priye Bondye ke pou w pa avanse. Èske n konprann sa k ap fèt la? L ap priye Bondye pou w pa avanse. Men m ap di w yon bagay, yon pwofesyonèl rete yon pwofesyonèl. Yon animatè rete yon animatè. Yon vrè animatè rete yon vrè animatè. Kèlkeswa yon moun nan, ou pa renmen animatè sa, lòt la ap renmen l. E l ap jwenn plis moun ki renmen l ke pa renmen l. Sa vle di si ke mwen menm, m ap jwenn plis moun ki renmen sa m ap fè a ke moun ki pa renmen l, donk nòmalman hit la m pa ka pa fè l, e m pran angajman m pou m di sa. Jounen jodi a la a, gen fanatik Disip, yo gen dwa pa kwè nan mwen. Staff la gen dwa pa kwè nan mwen menm ankò. Men m p ap ba w manti. E m pran angajman m pou m di sa. Pa gen okenn lòt animatè k ap pi byen travay pou Disip ke mwen menm. M ap redi sa ankò. Pa gen okenn lòt animatè ankò k ap pi byen travay pou Disip ke mwen menm. Gen fanatik Disip, si w pa wè sa, ou konn poukisa w pa wè sa? Se paske ou pa vle kritik. Depi w pa vle kritik, ou p ap wè sa, paske mwen menm yon animatè ke m ye, e lè m ap fè analiz mwen, fò ke mwen ekilibre analiz mwen. M p ap vin la sèlman pou m ap di, e djaz la byen jwe, e pa gen okenn pwoblèm, bagay sa yo. Men si chak jou m ap pale byen de djaz la, epi gen kèk ti bagay ki pa mache trè byen, pou m pa ka di l, donk depi m di l, m te gentan pa fanatik Disip, m te gentan pa t ap fè yon bon travay. Antouka, mwen la, mwen se fanatik Gazzman Couleur, e piske m fanatik Gazzman Couleur, mwen fanatik Disip tou parapò a Gazzman Couleur. Sa vle di, lè m te fanatik Gazzman Couleur, Disip potko te la. Sa vle di, donk, menm si m ta anvi abandone, m p ap kapab. Nenpòt sa ke yo ta fè m, m ap just rete fokis. M p ap fè l pou Disip, men m ap fè l pou Gazzman Couleur. E Gazzman Couleur merite sa paske misye fè twòp bagay nan biznis lan, e menm si l pa ta vle pou m ta fè sa, mwen menm m ap fè l pou la musique haïtienne. E mwen p sexy a, e m di sa ak tout kè m. M ap fè l pou la musique haïtienne. E aprann tande yon jèn k ap byen travay. E jounen jodi a la, si nou pa t minimize travay mwen, nou te bay travay mwen valè. Wè lè m ta bay nou yon konsèy, nou te ka pran l. Paske yon animatè rete yon animatè. Ebyen, m gen pil moun ki lènmi m, ki pa nan pale avè m. Fanatik Disip. E m p ap site lòt non moun, bagay sa yo. Ebyen, oke, nou la. Ebyen, pi devan, n ap konprann. Pi devan, n ap wè se pa t rayi m te rayi Disip. Se te pou byen l. Ebyen, jounen jodi a la, e m panse ke nou kòmanse wè sa m t ap defann nan. M panse ke nou kòmanse wè tout sa m t ap di yo. E m ta swete ke pou nou gen kouraj pou nou ban m respè a tou. M ta swete pou nou gen kouraj pou nou ban m respè a, pou nou di a si nou te pran konsèy jèn nan tou, e m panse gen kèk ti bagay ki te ka ranje trè byen. M ta swete sa tou. Antouka mwen menm, e m renmen nou anpil, m ap toujou rete renmen nou. E Gazzman Couleur for life. E m ap toujou rete renmen ou. E m ap toujou sipòte djaz mwen nan fason pa m. E menm si yonn nan nou pa ta ekri m, pa ta nan pale avè m zafè. Men si se pou kritik konstriktiv la. Ok? Depi se kritik konstriktiv, m ap fè l. M ap fè l. E y ap rete nan achiv. Y ap la. E mwen menm an verite, lè m fè yon analiz, m pa monte konsa m pran yon mikwo m fè yon analiz, m tonbe pale, m ap fè analiz selon sa lòt animatè di, bagay sa yo. Non. M fè analiz selon sa m wè, selon sa kè m panse, kouman sa m di w la, ap imajine tout sa. Ok, antouka, nèg k ap fè djaz yo, nou rive nan yon moman la a pou nou repanse bagay yo. Si nou pa repanse bagay yo, n ap toujou ap kriye, ap di medya pa sipòte nou. Nou menm nou gen fason nou menm pou nou sipòte jèn animatè yo tou. Nou pa sipòte jèn animatè yo. Jèn animatè yo pa mande nou kòb tou pou nou sipòte yo. Se pa kòb. Men yon jèn animatè ki tcheke w pou yon entèvyou tou, ou ka ba li l. E lè w ba li l, ou ka panse kòmsi se pou jèn nan l ap pi bon. Tou sa, se pa jèn nan l ap pi bon. Ou gen dwa konn gen 1000, 2000 moun k ap gade w sou rezo sosyo. Ou pa ka fè yon pwomosyon, zanmi m. Ou pa ka fè yon pwomosyon pandan ou gen 1000, 2000 moun k ap gade w la. Fò ke ou gen animatè k ap travay pou ou. Si se sa, anpil, anpil nèg t ap just rete sou rezo sosyo epi y ap fè koze yo. Menm djapot ou wè la ki gen non la, tou sa k ap byen frape la. Djapot gen animatè k ap travay pou li. Men se pa animatè ki fè mizik li an fè hit. M pral di nou yon gwo bagay la. Gen anpil moun ki panse ke lè yon mizik hit, se animatè ki fè l fè hit, se pa vre. Lè yon mizik hit, se fanatik. Mizik la bèl, epi fanatik chwazi l, li di fò li hit, epi li hit. Ok? Pa gen animatè ki ka anpeche yon mizik fè hit. E se menm jan, gen albòm ki konn ap sòti la, epi mèt djaz la konn di a mizik sa tou hit. E poutan, mizik yo pa t menm gen espwa sou li a, se li menm ki hit. Kiyès ki fè l fè hit? Fanatik yo. Piblik la. Mizik la just rive sou piblik la. Se pa sou animatè yo pou mizik la rive pou l fè hit, non. Mizik la bezwen rive sou fanatik yo. Sou piblik la. E depi mizik la rive sou piblik la, donk li hit. Men se pa animatè ki pral fè yon mizik hit. Pran nòt, mesye. Ok? Ebyen, anpil nan nou panse ke lè yon animatè ka fè yon pwomosyon pi byen, se lè l gen 1000, 2000 moun k ap gade l, ebyen degaje nou. N ap toujou rete ap kriye, n ap toujou ap di medya pa sipòte nou, n ap toujou ap plenyen, n ap toujou ap di animatè yo se gang, n ap toujou ap plenyen. E fò nou konn sa tou, nou nan ane 2022 la, ane 2022 pa ane 2000 non, li pa 1998, tout bagay chanje. Sa yo fò ke nou konnen yo tou. Donk nèg la p ap vin pran yon mikwo la pou l ap plede pale de djaz ou. Donk si nèg la pa gen yon enterè, l pa ka pale de djaz ou souvan souvan. Fò ke l gen yon enterè. Nou menm nou konn sa. Fò ke l gen yon enterè. Li pa ka vin pran mikwo chak jou pou l ap pale de djaz ou non. Ki enterè l jwenn? N ap plenyen de medya pa ede nou. Epi alòske gen yon jèn menm ki gen dwa konn ap fè cho, li pa janm pap jwe mizik ou, li pa janm pap pale de ou. Men ou menm ou minimize travay li, e menm si w ta wè sa, ou pap bay love la non. Menm si w ta wè l ap fè sa ou pap bay love la non. Epi w ap kriye. Enben w ap toujou ap kriye. Oh medya pa ede w, Guy Wewe pa ede w. Ou konprann lòt nèg yo pa ede w paske pou nou menm se nèg sa yo ki medya. Lè n ap sòti albòm, vize. Pa sèlman se nèg ki gen 10, 20 tan, 25 an nan domèn nan se yo k ka fè yon pwomosyon nòmal. Gen jèn ki ka fè l tou. E jèn sa yo, y ap pran tan yo, san yo, epi pou yo fè travay la trè byen. Mwen menm se se Legrand Top DG. E se sa k fè jounen jodi a la m poko janm gen yon djaz ki regrèt difè ke l te fè chwa de mwen menm. Si w konn se manti al mande Kenny Demangre, Kenny Way. Si nou konn se manti al mande Biggy Productions, Weed Music. Al mande Vlad Enjoy. Si nou konn se manti, al mande direktè Alain Charlot, direktè antrepriz Empower Delivery and Design Services. Al mande yo si yo regrèt difè ke yo te fè chwa de mwen menm. Jounen jodi a la m pa konnen pou Disip. Disip gen dwa vin regrèt. M pa konnen. Paske m gen love m pa jwenn ankò. Sa vle di yo gen dwa vin regrèt, m pa konnen. Men oparavan yo pa t regrèt. Ok. Men tout moun sa yo m sot site la a, se de moun m ap travay avèk yo ki satisfè a 100 pou 100. 100 pou 100 de travay mwen. E m ba ou anpil konsèy. Ebyen, gen nèg ki gen 1000, 2000 moun k ap gade yo ki p ap fè travay la byen konsa. Nou inyore radyo tradisyonèl. Depi nèg la pa sou rezo sosyo, se kòmsi li pa animatè. Pa t gen radyo tradisyonèl avan bagay kesyon de medya an liy sa? Di m non. Radyo tradisyonèl toujou enpòtan nan biznis lan. Mwen m toujou di nou sa, mwen menm se radyo m genyen, se pa yon platfòm non. M sou frekans, m sou rezo sosyo. Se pa platfòm. Enben, minimize travay mwen. M konnen se nou k ap wè l. M renmen nou anpil. E jodi a m te vle fè ti pale sa a. M vle di nou, fanatik yo, yo enpòtan pou nou. Gen de desizyon n ap pran nan yon fòmasyon mizikal, fò nou ta swiv reyaksyon fanatik yo avan pou nou ta pran desizyon sa yo. Paske san fanatik yo pa gen djaz. Lè w pran yon desizyon ke fanatik yo pa dakò, ou just kanpe sou desizyon sa, epi se gade w ap gade, w ap wè fanatik sa yo pa fè deplasman. E lè w tande pa fè deplasman konsa, pwomotè ki te konn ap rele w, yo p ap nan rele w ankò paske y ap pèdi kòb yo. Moun yo p ap fè deplasman. Donk fanatik jwe yon gwo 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 wòl nan yon djaz. Fanatik jwe yon gwo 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 wòl nan yon djaz. Enben, si ke nou konnen yon fanatik jwe yon gwo wòl nan yon djaz, nou pa ka pran de desizyon nou vle, epi menm si fanatik ap rele anmwe, se kòmsi se pa anyen, epi nou just poze, nou fè bagay nou avèk gwo ponyèt. Kiyès k ap wè l? Se nou k ap wè l. Sa se konsèy pou tout konsèy pou tout fondatè djaz. Toujou mete nan tèt ou, fanatik yo jwe yon gwo wòl nan djaz la. E gen de desizyon pou pran, Fòk ou wè reyaksyon, ok, reyaksyon fanatik yo. E depi w wè fanatik yo ap tire pye, ou pa ka just pran yon desizyon pou just ou rete an gwo ponyèt, alòske se fanatik yo k ap fè w fè kòb, se fanatik yo k ap fè deplasman pou pwomotè yo wè w, pou pwomotè yo ka rele w, epi se fanatik yo kòmsi ou prèske pa pran pou anyen. Alòske nan bouch ou toujou ap di, a fanatik yo, san ou menm, mwen pa t ap anyen, mwen pa t ap bagay. Ou konprann sa m di w la? Alòske gen de desizyon w ap pran, fanatik yo pa okouran. Gen de desizyon w ap pran, menm si w fin pran yo, lè fanatik yo ap rele anmwe, ou kanpe rèd kon chyen makak. Sa vle di sa w fè a, w fè l nèt. E m vin di w jounen jodi a, kèlkeswa fondatè djaz la, toujou, pou mwen menm, toujou mete fanatik yo an premye. Tande wi, toujou mete fanatik yo an premye. Ou fonde djaz la, zanmi m. Si fanatik yo pa fè deplasman, ou p ap fè kòb. Pwomotè p ap rele w.